Bonswa tout moun, kòman nou ye e tout zanmi abòne m yo. Jodi a nou retounen ankò avèk yon lòt videyo britalman. Nou pral swiv ansanm avèk nou. E otrejou nou te vini ansanm avèk yon videyo pou nou kote nou t ap montre kòman ou kapab travay bisèp ponyèt la. E bon, jodi a nou retounen ansanm avèk yon lòt grenn videyo ki pi move toujou. E kote ke ou pral kapab travay pati ki rele trisèp la nan ponyèt la, sa nou di mouda mango a. Ok, e si w ap gade la w ap wè mouda ponyèt la la gon bèl bout bagay la. Nou pral gade ansanm avèk nou. E premye bagay nou gen pou nou fè pou mwen ke m ap mande nou ke pou nou abòne chanèl la paske m apèn kòmanse ansanm avèk travay la. E ban m love lan. Epi konsa n ap ban m plis fòs, plis kouraj e plis enterès tou pou m kontinye ansanm avèk travay m ap fè a. Zanmi m yo, patnè m yo, timoun mwen yo, so swiv nou sou chanèl lan, pataje, like, abòne, epi n ap kontinye travay la. M ap di nou mèsi davans paske m konnen ke nou la. N ap ede m ansanm avèk travay m ap fè a. Se vre m konnen gen anpil moun ki pa renmen travay m ap fè a, ki pa renmen al nan gym. E li vrèman enpòtan pou al nan gym. Abòne, pataje, epi ban m love la. Ann ale. Bra! Bon mezanmi grenn egzèsis sa li rele briser le crâne. Bon egzèsis sa li rele briser le crâne, wap di kraze crâne. E jan wap gade imaj sa ki anba la, wap wè son lòt fason ke ou kapab travay li, men se menm egzèsis lan li ye. A di la m kouche sou ban la, a di map travay mouda ponyèt la, rele trisèp lan. Sa vle di chak grenn egzèsis ke nap fè, ou ka toujou jwenn li ke nou toujou lage yon imaj bò kote li, bòt pou ka wè ke egzèsis nap fè a son egzèsis ki vrèman, ki reyèl li ye. E se sak fè ke nou toujou lage yon imaj avèk tout son ba nou ti mesye bòt pou nou ka gen yon bèl kò ti mesye, yon kò ki sipè ti mesye, al travay. Nap pati. Epi tou, fè anpil atansyon ansanm avèk chak grenn egzèsis ke nap fè bòt pou nou fèl byen. Si wap gade m la, wap wè se apati de koud men an, se li menm ke m bouje. M pa bouje sak anlè a. Sa vle di, wap just fè egzèsis ou dwat, epi pou ka jwenn rezilta ansanm avèk travay ou bezwen an. Nan prale pou dezyèm. Ann ale timoun, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Bon, e, le tour des horizons triceps. Reverse 10. E, bon, yon bèl grenn egzèsis, ann al swiv ansanm avè nou. Ba! Son avèk tout imaj, bèl imaj, bèl videyo, bèl mouvman, e bèl grenn egzèsis. E ann pati tande. Ann al travay kò a pou n kapab gen yon sante ki meyè. E reverse 10. Sa vle di la w ap wè gen plizyè grenn egzèsis ke n ap fè. Imaj yo toujou la ti mesye. Sa vle di la bèl bagay, bèl bagay nèt. Si n renmen travay la ti mesye, ann ale, wè. Frè m, sè m yo, si w ap gade imaj sa, se konsa ou kapab abòne chanèl nou an e peze ti klòch lan pou w kapab jwenn tout videyo ke n ap pataje ansanm avèk nou yo. Mèsi davans. Al abòne. Bon, e, ba o fon, plis ba, ou kapab di l an kreyòl, ba devan, plis ba. Yon bèl grenn egzèsis ankò. Nou pral pati ansanm avèk li. Ok. E pa bliye, le tour des exos triceps. Ou ta renmen yon ti bagay? Pa bliye abòne. Ann ale. Ok, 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 ti mesye, nou menm ki al nan gym, vin ansanm avèk nou. Nou egzèsis sa, li rele ba fon. E menm grenn egzèsis sa tou, ou ka fè li ansanm avèk fè ba fiks lan. E ou ka fè li ansanm avèk li, e anpil atansyon ti mesye, e pran anpil prekosyon ansanm avèk egzèsis ke n fè yo. E m ap di nou lòt bagay ankò, e al nan gym sa pa vle di ke ou leve anpil pwa, ke w ap gwo nèg pou sa. E yon sèl bagay se konsantrasyon, fè egzèsis yo byen, pran san nou, swiv videyo yo, lè yon lòt t ap montre nou kòman nou dwe travay kò nou, se konsa. Sa w ap gade la, w ap wè gen yon imaj la ke jan m kouche a la, e konsa ke misye kouche li menm. E. Se konsa n ap fè grenn egzèsis yo. Sa vle di, ti mesye, al abòne nou e akloche ti klòch lan pou n kapab jwenn tout notifikasyon ke nou menm n ap pataje yo. E se konsa nou kapab enterese nou ansanm avèk travay n ap fè yo. E n ap wè yon pwochèn fwa pou yon pwochèn videyo ke nou pral pataje. Abòne, pataje, like. Epi se konsa ti mesye, n ap wè ankò. Bye.